Gen 25 bagay, lòt la ekri, li di sèlman ann Ayiti nou ka wè l. Nan 25 lan gen youn, lè n rive sou li, n ap fè yon jan nou madouye kreyòl la. Li di, premye bagay lan, se sèl ann Ayiti moun rele anmwe kontantman lè yo ba w kouran. Se sèl ann Ayiti, nimewo 2, se sèl Ayiti, kòb yo bay prezidan an pou l manje pa jou ka peye 18 mwa travay yon pwofesè lekòl. Twazyèm bagay w ap jwenn se sèlman ann Ayiti. Se sèl ann Ayiti moun fè legim ak mango fransik wòwòt. Katriyèm bagay li di, se Ayiti w ap jwenn li. Se sèl Ayiti ki gen plis ministè pase lopital de referans. Li gen senkyèm gwo koze a, se Ayiti sèlman w jwenn li. Li ba w defi pou w al jwenn li lòt kote. Li di se sèl Ayiti yon machin ap travèse 3 depatman ak 50 kabrit pandye sou kote l epi moun yo anndan l, kabrit ap bave sou moun. Yo di gen 6 lòt, sizyèm bagay, se sèl isit w ap jwenn li. Se sèl Ayiti ou ka fè diferans ant moun fou ak atis, ant komedyen ak politisyen. Li di se sèl Ayiti tou, lè yon tele ap fè yon konkou talan, li konn kiyès l ap bay chanpyon an, san konkou an poko menm koumanse. Li di se sèl Ayiti abitan ap wouze jaden li, li tou bese bwè dlo nan kanal l ap wouze jaden. Pandan l ap bay jaden yon ti bagay, li tou pran yon bagay tou. Li di se sèl Ayiti moun chita bò lanmè, epi ou ranje dèyè w, ou lage plòt, lage poupou. Li di se sèl Ayiti ki gen yon bòdèl ki kole ak yon anbasad, ki kole ak palman, gen ki kole ak legliz tou. Li bliye di sa. Li di se sèl Ayiti bandi ap mache fè resèt nan tout mache epi lapolis konn sa. Li di se sèl Ayiti lè ou rele anmwe, si te gen polisye la yo tout kouri. Li di se sèl Ayiti yo vann sim telefòn nan laye ak bak sirèt. Li di se sèl Ayiti si ou te fè manje dimanch, ou pa gen dwa fè lendi. Chofe l, chofe l, al nan fritay, chofe sa k te rete a. Li di se sèl Ayiti elèv filo ap fè kou nan klas reto. An nan peyi menm menm elèv filo ap fè tou fè kou nan klas filo a. Li pa pase epi yo tou tcheke yon pòs pou li, epi kote l pa t pase a l ap fè kou ladan l. Li di se sèl Ayiti gen yon radyo k pa janm jwe mizik nasyonal. 17 bagay li di, disetyèm nan li di se sèl Ayiti malere peye taks pou yo dedomaje gran nèg. Li di se sèl Ayiti depi nèg la gen 2 moun konnen l, li bezwen prezidan. Li di se sèl Ayiti yon nèg minis nan 3 ministè yon sèl kou. Se sèl Ayiti yon senatè siyen yon dokiman epi li di w li pa t li sa l te siyen an. Li di se sèl Ayiti nèg la fin griyen dada l sou tout moun, tan pou yo ta met manda dèyè l, mete l nan prizon, mete l nan palè. Se di se sèl Ayiti si w pa gen 5 an esperyans pou pi piti nan CV w, se wè w a wè moun jwenn travay. Li di se sèl Ayiti ki gen plis pati politik pase kandida. Men katriyèm bagay la, li di se sèl Ayiti komisarya fèmen pou rezon ensekirite. Li di se sèl Ayiti atis la fè mizik pou l denigre fanm, kiyès k ap danse mizik la ankò? Imajine. Mizik atis la fè ka kote l ap joure fanm nan, ann imajine kiyès ki danse mizik la plis. PRR. Daprè w menm, kiyès ki danse mizik la plis? Fanm y ap denigre a. Mwen yo di m son.